Nou wè tout machin gentan pran dispozisyon pou vin chache Ariel Henry nan èpòt, nan VIP an la. Nou wè polisye yo la k ap eseye wè si yo kapab lage griy an atè pou kapab antre, pou kapab al bloke Ariel Henry li menm ki twouve l nan, Ariel Henry li menm ki kapab twouve l nan VIP a. Jiska prezan la, nou wè tout polisye yo la, yo menm yo kanpe, yo kanpe la, nou wè gen 3 bakòp ki kanpe dèyè gri an, nou wè gen dòt polisye yo menm k ap eseye wè si yo kapab lage gri an atè. Nou wè yo ouvè pòt gri a, yo ouvè gri a, yo ouvè gri an la, yo ouvè gri a, nou wè y ap antre avèk, nou wè y ap antre la, nou wè gen swat la yo menm k ap eseye pale avè yo, nou wè gen swat k ap eseye pale avè yo la, nou la nou menm, nou la, e swat k ap eseye pale avè yo la, nou wè swat yo k ap eseye pale avè yo pou kapab tanpere yo, men jiska prezan, e sa pa enpeche polisye yo menm yo, se menm deviz lan pou kapab al bloke Ariel Henry nan èpòt la, nan VIP a pou Ariel Henry menm li pa antre anndan peyi a, piske apre frè dam yo fin mouri yè o nivo de Lyankou, nou gen nèg lame la tou, e vwala, nou wè la, e nou wè gen nèg lame la tou menm, e nèg lame yo pran tout dispozisyon la, nou wè, e se tout dispozisyon la chèf de sekirite, e PM Ariel Henry yo ap bay la, nou wè, jiska prezan polisye yo menm yo pa bese lè bra, e polisye yo pa bese lè bra, jiska prezan polisye yo menm yo pa bese lè bra, e se menm modòd la, se pou kapab bloke Ariel Henry li menm, pou Ariel Henry li menm pa antre anndan peyi a. Men jiska prezan nou menm nou la pou nou pote bon jan enfòmasyon pou ou, n ap eseye fè tout entènot yo nou wè kòman sa li menm ap pase anndan èpòt la, e pi presizeman nan zòn ki toujou rezève avèk VIP anndan peyi Dayiti. E vwala nou wè e polisye yo menm e ki pèdi kontwòl e sekirite e antre VIP a la, nou wè la e gen dòt polisye menm ki VIP ki sekirite apwoche Ariel Henry li menm k ap eseye tanpere e lòt konfrè la. E n ap eseye tanpere lòt konfrè la, nou wè e gen nèg lame la tou yo menm, e gen nèg lame la tou yo menm, e misye manke dezame, e misye manke dezame e sekirite apwoche Ariel Henry a la, nou wè misye ki dedouble la, ki pa dakò pou kenbe l la, e l ap eseye dezame e sekirite rapwoche Ariel Henry a la, nou wè la, e gon gwo bouskilad k ap fèt. Vwala, wè, katouch la, katouch. E nou la, nou la, e nou la, e nou la, e jiska prezan nou la, nou wè sekirite rapwoche Ariel Henry li ap eseye bouskile la, vwala, nou wè la, nou wè la, nou wè l ap di e frè l li ye, e frè l li ye, vwala. E jiska prezan nou menm nou la, nou wè gen dòt polisye la yo menm, ki ap eseye sekirize VIP a pou kapab Ariel Henry li menm kapab antre anndan peyi a. Jiska prezan, sitiyasyon konplike o nivo èpòt Toussaint Louverture, jiska prezan, ansanm de polisye yo menm yo pa bese lè bra, yo konnen se frè yo ke li ye la lwen, yo tounen atake l ankò la, vwala, yo tounen atake l ankò, ta sanble li anvi dezame sekirite rapwoche Ariel Henry. Men jiska prezan nou menm nou la. Jiska prezan nou la e pou nou kapab pèmèt avèk tout entènot yo wè kòman sa menm ap pase anndan èpòt entènasyonal Toussaint Louverture a. Jiska prezan, se konsa sitiyasyon nou ap evolye o nivo èpòt Toussaint Louverture. Nou wè la, VIP a li menm li antre la, nou wè VIP a li menm li antre, l ap eseye pale avèk dòt nèg lame yo la, nou wè la jiska prezan nou la, nou wè ISPN li menm, ISPN yo menm ki la, yo kanpe la, nou wè, e vwala, nou wè la. Jiska prezan, jiska prezan, polis yo menm yo kanpe e anndan èpòt la pou kapab e pèmèt Ariel Henry menm li pa sòti pou kapab ale nan rezidans prive l oubyen ale nan primati jodi an la, e li menm ki se 27 janvye 2023.